Shit, man. Yè swa m pa dòmi, m kouche m pa ka dòmi akoz de sa madanm mwen fè a, m pa renmen l ditou, ditou, ditou. Yon ti kòb men kòb bay, epi pou fè kalite bagay sa, se mwen m pral rele pou m pale ansanm avè l la pou m mande l pou ki rezon l fè sa. Se sa, sa pa sen. Nanda! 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 Chéri! Pale m silvouplè. M pa vle diskisyon non. M pa mande w diskisyon non, m di w pale m sa k ap fèt. Sa k fè w bèl konsa ou menm? Ban m di w cheri, ban m di w menm, esplike m non. Sa k pase konsa yè? Yè m vini, m jwenn yon nèg la nan kay mwen an, bagay m jwenn nèg la, m pa konn sa k pase menm. Sa k ap pase konsa? Cheri, ou tounen sou bagay sa ankò? M pa tounen, m tounen sou bagay sa, men se yon bagay m pa ka konprann. Yè swa ou konnen m pa ka dòmi, akoz de bagay sa m pa ka dòmi non. Fò ta esplike m kisa k pase, sa k tonbe menm ki fè bagay sa rive la, petèt se yon bagay ki senp mwen m panse pa gon bagay ki senp menm. Cheri ban m di w. Se yon dam m dwe yon kòb avan yè dam nan te vin fè bri la. Men m nan kòb ou te ban mwen an m te peye l m t achte yon lòt bagay ankò. Kounye a la m pa t vle pou l te vin fè bri la. Apre sa. M te fè sa m ta pral fè a, m pa t gen tan. E konbyen fwa m di w konsa, konbyen fwa, konbyen fwa m tout jounen m ap preche w, m ap di w sa. Depi m ba w yon kòb, li pa kont ou sipoze di m kòb la pa kont, si te ogmante m ap ogmante l, ou ogmante l. Petèt ou wè sa m santi pou ou a, ou gentan wè se pa mwen menm k ap di w, ou gentan wè. Cheri ban m di w. Sa w santi pou mwen an e li menm mwen santi pou ou tou. M konnen w renmen m, mwen renmen w tou. Padone m. Ou padone deja. M p ap fè sa ankò. Pa gen pwoblèm, ou padone. Men, m ap swete pou pa bagay sa rive ankò. M p ap fè sa ankò. M pa konn sa k te pase. Non, bagay sa m pa renmen l menm non. M pa konn sa k pase w, petèt ou pa t konn konsa. Pa gen moun ki pa fè erè cheri. Men m pap fè sa ankò ok. M ka konprann, m ka konprann. Ou konnen, ou konnen, ou konnen m pa jwe. Ou konnen m pa jwe. Ou konnen m pa jwe devan, devan, devan m pap nonmen non l. Devan sa ou konnen m pa jwe. Men m pap fè sa ankò. Ok. Se, m gon pakèt pwojè pou m regle, pou m regle nan kay la. Petèt m wè kay la manke kèk bagay toujou. Mwen kay la manke kèk bagay epi m pral m pral pran. M te vle di w sa wi cheri men m konnen ou pa t ap travay e kounye a m wè w ap travay se sa k fè m pa di w anyen. Gon moun nan pòt la wi. Wi! Se kiyès?